pa deplase non. Rete la pouri. Fè m fon jan kanmenm pou m kite vòlè wi mesye. Pase bèy sa kòmanse ap domine m yo. Pou tout moun nan katye a rete oh m vòlè m vòlè m vòlè. M ap fon jan kanmenm pou m kite bèy sa. Pou m pa nan manyafa a moun ankò. Lè konsa, m ap vin gen gwo respè nan katye a. Fè m fon jan vre mesye pou m ka kite vòlè. Pou jan pou m fè, pase m pa nan dwa manyafa moun ankò menm. M ka gon gwo boul respè nan katye a, menm jan ak tout moun. Lè m ap mache manyafa moun yo. M ap gon respè m ap manke wi. Se de maten m chita la, m pa wè anyen m ap fè menm non, paske m pa jwenn anyen menm depi maten, m chita la, m pa santi m ka leve, menm si m pa gen anyen m ap fè, bon, m fon ti chita toujou, petèt talè m a gen, kite m tande yon ti mizik sèlman. Kanmenm fò m fon jan kanmenm pou w ka jwenn respè an m nan. Si tout moun ap jwenn respè a ou a, mwen fè m jwenn respè an m nan. Ban m ale papa. Mesye, bon nèg ka pran telefòn la. Ah, m te di m p ap vòlè mesye. Telefòn sa, fè m fon jan pou m pran l. Men koze. Yo, e kilè dòmi misye ap dòmi la? Ban m ale pou mwen. Sou mwen misye a. M pa kwè misye ap dòmi non. Men eseye leve linèt la pou mwen. Men kaka. M wè se kas la w te bliye. Ou mèt vin pran l. Bann vòlè. Manman! Manman frenk! Manman! Ooh! Manman!